Ansyen pou Bòpè m Passion Film Production. Passion Film Production. Yeah. Motchay, mwen ka di hip hop pa. Motchay, mwen ka di hip hop pa. Motchay, mwen ka di hip hop pa. Motchay, mwen ansyen pou Bòpè m Passion Film Production, mwen ansyen pou Bòpè m Passion Film Production, mwen ansyen pou Bòpè m Passion Film Production, mwen ansyen pou Bòpè m Passion Film Production. Yeah! Mwen ansyen pou Bòpè m Passion Film Production. Mwen menm Passion Pen, Passion Film Production. Mwen ansyen pou Bòpè m Passion Film Production. Mwen ansyen pou Bòpè m Ansent pou bòpè m, kijan m pral leve tèt mwen, kijan m pral di manman m lavi m kraze, rèv mwen ale. Mwen ansent pou bòpè m, se pa lanmou. Oh! Jean, sa w vin fè nan chanm nan? Sa gen la cheri, manman pa la. Oh! Pa fè sa, oh! M okipe nan chanm nan. Oh! M okipe nan chanm nan. Pa fè sa, oh non! M okipe nan chanm nan. Non. Oh non, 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 m pa dakò, non, m pa dakò, non, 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 m pa aksepte. M pa aksepte bagay konsa. Oh! Pa fè bagay konsa, m pa aksepte bagay konsa. Oh. Se pa mwen, mwen. Lavi m kraze, rèv mwen ale. Mwen ansent pou bòpè m. Se pa lanmou, se doulè. Bondye, tanpri, gade mwen. Pa kite m peri nan wont sa. Nadia, ti sè li, toujou bò kote l. Li di Kati, fòk ou pale, pa kache verite. Monchè, madanm lan rèd wi baz. Li rive sou mwen, papa. Pase m menm. E jan m ap gade a la, frè, m p ap bay legen non. Papa, e jan papa madanm sa ye la, w ap ka rive sou li. Pa wè sa monchè, bon G nou ye monchè, n ap rive an G. Si madanm nan gon jan l kanpe, paske gon jan l, yo, madanm nan atire m anpil bòdè. Yo, otèfwa m pral nan klas la, frè. Yo, m anvi peze bouda l, men w ap jwe, bon m di w m ap pull up monchè. Si m pa bon, men w a lese, men nou pa ka bay legen. Yo, men atansyon, tande papa. Sa, oh, se ki mele dòg nou ye, pa ka mete nou deyò lekòl la non men. Sa vle di, pa banm rive sou li ditou menm. Kite m rive sou li, m gentan Ban m rive avan monchè. Mwen tou ta rive sou li. E pa vre monchè, bon m plis G menm. Non men m pa gen pwoblèm m ap pito rive sou li. Gade yon bèl timoun k ap pase la bro. Woy yo, sa se youn nan ti elèv lekòl la. Pa menm m ka rive sou li menm. Pa menm malgre sa men fò m rive sou li kanmenm monchè. Demwazèl! Demwazèl! Sa fon ti tann mwen silteplè. Bonswa. Kòman w ye? Ok, mwen kontan ke w anfòm. Donk, m pa konnen si sa pwoblèm pou w apwoche m apwoche w la. Lavi pa toujou jan nou wè l la. Gen sekrè k ap touye nan kè moun. Sa ki fèt nan nwa toujou vin klere yon jou. Kati se yon jèn fi 18 ane. Li te gen rèv nan je l, li te kwè nan lanmou. Manman e la pou. M pa janm wè w m al lakay ou, m mande Kadi pou ou. Kadi di m w ap travay. M pa gen tan, travay la pran tout tan m. Mezanmi. Pwoblèm? Bon, m panse m ka ede w kanmenm. Pa yon pwoblèm ki pa rezoud. Rèv mwen anpil, ou p ap kapab. Sa k di w m pa kapab? Ou pa konnen m? Rèv mwen anpil. Bon, an pasan, m ta renmen konnen w plis wi. Non pa m se Kati. Se Kati. Mwen menm mwen se Givenson. Anchante Givenson. Ok, m kontan konnen w. M kontan. Ok. Mezanmi. Se tan m pa gen pou sa. Ah bon, tèlman gon bezwen pou ou la, m pa konnen si w prese ak si w pa prese. Non, ou konnen lè travay mwen deja rive, m ka tande ou k ap pale paske ou konnen. Ebyen ok. Yo, ti manmzèl ki ta fè tèt rèd konsa wi papa. Aprè sa, di m sa k pase, ou bon? Monchè, m pa bon sou fanm nan. Bon, men m kontinye, m pa kontinye menm. Poukisa, sa k pase? Monchè bro, mwen rive sou fanm nan papa men m wè fanm nan trè tris menm. M kòmanse pale ansanm avèl papa. Fanm nan gentan ap esplike m yon bann bagay bro men m gentan wè fanm nan se yon fanm pwoblèm li ye papa. Bon, menm nimewo l m pa mande. Se funny man, jan m wè w te byen kanpe lòt bò a la. Yo, m te ka pale avèl, ti fanm nan bèl vre. Men yo, m gen pwoblèm sou tèt mwen menm, m pral ajoute yon lòt pwoblèm sou mwen ankò menm. Non men eseye pèsiste pou wè. Non, pa gen pèsiste la bro. Bon, m gon bagay m pral jere la bro. N ap pale tande frè m. Ebyen ok. N ap pale bro. M ap ba w bri sou telefòn menm. Pa gen cho non frè. Way. Kòm si Kati pa janm di w anyen. Fè koze kisa sè m? Paske si w gon bagay pou di m, fò w vini dwat ou di m oubyen ke w ap pase chez mwen chez mwen. Lòt jou m al lakay ou, Kati di m konsa, chak lè w al travay ou kite nan kay la, mari w ap plede manyen. Sa vle di se sa w te bezwen di m ki fè w pase tout chemen sa? Anplis mwen t ap vin di ak tèt ou, ou kwè se mari pa m nan menm ki t ap fè yon bagay konsa? M konnen depi moun gen mari l ap byen, nou toujou kreye yon jan pou nou ba nou tripotay pou kraze relasyon antouka. M te gentan konnen sa pa t ap pa ba w pwoblèm e w pa t ap pa fè m wont tou, men m eseye w mete yon ti kontwòl nan kay la, sèl sa m ta swete w fè, paske lè w gen yon pitit fi, ou pa lage ansanm avèk bòpè nan kay la konsa. Tande. Antouka sè m te kontan wè w travay mwen rive m ale. Mezanmi, mwen toujou ak gwo malonèt la pou ap pale dam nan pou byen, pou pwoteje timoun nan, epi pou l pa vin fè m gwo malonèt la. Antouka, m pa antre nan koze ak li, men sèl sa m ka di, se pipi. Yon moman, m ap jwenn anpil pwoblèm lakay mwen e m ap jwenn moun k ap kanpe m sou mwen. Nan ka sa, kisa m dwe fè? Mwen pa konnen kisa m dwe fè. Manman. M pa fè anyen non manman, m gen yon bagay k ap travèse m. Kisa w gen? Kòman figi w fè pale konsa? Sa k pase? Ou pa renmen? Mwen lekòl m ye, ou wè m ap redi pou m fè edikasyon nou dekwa ke mwen va entènèt men kote gwòs ban mwen pou w tande m bay nan tout jezi. Manman m vle di w yon pawòl, m pa vle w konprann non. Epi se pitit ou ye cheri, se manman w. M pa gen dwa kiyès pral wale. Ah ok. Nou deja san papa, papa nou pa menm sousye de nou. Mwen k ap redi, mwen k ap fè tout bagay, tandiske kisa nou fè? E si manman m di yon pawòl, èske w p ap pran sa mal? Manman, ou konnen chak lè w pa jan ap plede manyen m nan kay la? Oh, serye wi manman. Mari m nan menm t ap mache pran w nan kay la, mwen t ap la. Wè la m pa menm kwè nan sa w di a. M panse se yon lòt bagay ou t ap di m wi. Lè w di m ou gen yon bagay pou di m nan. M pa menm janm fè yon bagay pou sa. Kounye a la, fwayè m ou bezwen ale? Wi, se fwayè m ou bezwen pale. Ou wè m ap byen viv avèk mari m, epi kounye a w vini la pou di m yon bagay. Ou konnen depi w avèk mwen, depi w wè se pa papa nou, se pa papa nou ke mwen jan mwen aji la. Se pa papa nou ye ki fè m fè sa. Men m pa janm kwè mari m ap fè yon bagay konsa. Ou panse m ka fè manti sou Jan? Wi, li p ap fè yon bagay konsa. Kòm se manti m ap fè manman, swiv pou w wè. Anben, m ap swiv nan kay la menm pou m wè si l ap fè yon bagay konsa. Si li ta fè yon derespektan konsa, m ta sipoze fout li deyò nan kay la. Antouka, m pa vle tande bagay sa nan kay la ankò. Antouka, m deplase m pa la. Lè m vini fò m jwenn nou la. Toujou vin klere yon jou. Kati se yon jèn fi 18 ane. Li te gen rèv nan je. Tout sa m di manman m, li pa janm kwè. Anfèt, m pa wè sa pou m fè. M ap oblije sove kite kay la. Yon nonm li te rele papa. Men se pa papa vre, se bòpè l ki t ap jwe wòl sa. Li te toujou fè silans, li pa t konn pale. Kè l t ap kriye, men bouch li te fèmen. Yon jou, erè fèt, lavi li chavire. Kounye a, li pote yon chay li pa ka sipòte. Gen li la tris konsa. Men non. Kisa w gen bebe? Pale avè m, pale a mari w cheri, pale a mari w bebe. Bòpè, kijan m pral leve tèt mwen? M renmen m wi. Jan m konsidere Kati kòm ti pitit mwen, m ta fè bagay sa? Non. M renmen m cheri. Men mwen ka di w konsèy sa cheri. Kati se nan men m li leve la, e nan men m li met kilòt sou li. Men m panse ke si w pran yo kòm pitit ou, m pa panse ke si m pa t la, pou te fè yon bagay konsa. M pa fè sa cheri, ou konnen m pa t ap janm fè sa, ou konnen m pa. Pa fòse mwen se sèl Kati ki di m sa. E vwazin nan rele m ankò li di m sa. Bon, si tou moun isi, Kati deja pa vle wè m. Kati se yon timoun depi w ap pale avè l ou voye l al fè travay li pa janm vle fè l non cheri. Men non. Oh! Ban m di w yon bagay, èske vwazin nan te ka fè manti fè tou? Ou konn moun isi yo landjèz yo ye cheri. Tout moun isi yo landjèz. Nadia ti sè li toujou bò kote l. Li di Kati fòk ou pale. Ti manje a cheri a, m tèlman grangou la tou. Koze sa fè m bliye vant mwen wi. Nou dakò cheri. Ale non. E Kati sa? Ou rete la di m sa, m pa rete manti li di m kounya.